Ok, mwen se Mathias Deville. Mwen byen kontan jodi a ou pase vizite nou. Nou la sou kanal la, n ap travay. Ou kapab wè nou ti jan esouflan. Se paske pèl te nan men nou. Mwen se konseye prensipal nan komite a. Nou oze nan aktivite sa a, paske mwen menm tou m se yon plantè. Nou viktim de sitiyasyon chak peryòd se gaz pou nou achte e gen defwa gaz la nan peyi a li pa gen pri. E sa fè nou vrèman viktim. Nou oze netwaye kanal la sou demand nou. Tout kominote plantè yo, yo patisipe ansanm avèk nou pou ke nou gade nan ki mezi nou kapab mete dlo nan kanal la, sitou pou sezon e peryòd pwa ki pral rive la. Nou di gen anpil moun ki toujou jiska prezan ki rete endesi, yo panse ke aktivite sa a nou pa ka fè l. Men nou menm pa rapò a jan moun yo reponn ansanm avèk nou, pa rapò a detèminasyon ke nou genyen pou nou mete dlo a nan kanal la, nou wè se yon bagay ki posib pou ke nou mete dlo a nan kanal la. N ap finalman kire, nou kire soti kote baraj la ye a, ale Côte de Fer deja. Kounye a nou vire sou vèsan nan Kanmi. Nou bò wout 9 la la, n ap netwaye pou nou monte rive kote dlo a travèse a. N ap fè sa avèk ankourajman paske moun yo, yo patisipe ansanm avèk nou. E nou menm, nou wè teknikman, nou kapab fè yon dig, fè yon baraj sou rivyè la pou ke nou fè dlo a antre nan kanal la an atandan. Sa a se peryòd 6 mwa, nou di se sa yo nou kapab fè. E travay la ap kontinye pou ke kote ki merite masonri, e nou pote touch yo, kote ki merite yon baraj a lon tèm, nou gade kòman n ap jwenn moun kontribye ansanm avèk nou pou ke nou veyikile bagay e mesaj la, lamèri, tout lòt otorite yo pou yo kapab met men ansanm avèk nou. E erezman nou gen PDG Mistraline Tiercin ki ansanm avèk nou, ki vrèman enterese nan aktivite sa a. Nou ap anbrase tout lòt moun, anpil sitwayen Côte de Fer, jodi a yo vizite nou, jodi a nou te genyen direktè lise Cléoville Maudet ki te ansanm avèk nou, nou te genyen ofisye deta sivil la, mèt Pierre Hubert, ki te ansanm avèk nou. Enben tout moun yo, gen defwa yo pase yo ban nou vizit, yo ankouraje nou, genyen ki pote kontribisyon yo. Nou di genyen moun nan dyaspora a, genyen ki nan komin nan, ki se biznisman, tout moun yo mete men. Peyizan yo reponn jiska 80 pousan, n kapab di peyizan yo reponn. Sa k poko vini yo genyen swa de ka maladi oubyen de anpèchman k fè yo pa vini, men yo toujou ankouraje nou. Enben, avèk tout ankourajman sa yo, nou di nou menm nou p ap fè bak, kanal la p ap kanpe, nou prale vè lavan, ansanm ansanm, n ap mete dlo a nan kanal la, paske si nou gade sou deviz nou ki se l'union fait la force, enben, n ap eseye ini nou la pou ke nou fè fòs la, nou fè travay sa a ki te parèt enposib nan ane pase yo, enben, nan moman sa a, nou di se moman ki rive, se peryòd pa li pou ke nou mete dlo a nan kanal la, pou nou fè peyizan yo, plantè yo, pwopriyetè yo, reviv sitiyasyon sa a ki se irigasyon Côte de Fer. Nou di mèsi Zach pou travay w ap fè a, paske travay ou a, lè n ap travay la, mesaj nou an pa ka ale lwen. Avèk nou se moun Côte de Fer, nou panse mesaj yo ale pi lwen. E nou felisite ou e n ap mande ou pou kontinye vizite nou, kontinye fè ti videyo e pou nou, pou ke moun Côte de Fer kapab ale e mesaj la kapab rive pi lwen pou moun ki poko pote kontribisyon yo, moun ki poko vizite n yo, moun ki poko ankouraje n yo, pou ke yo kapab fè sa, paske travay la se yon travay kominotè, nou bezwen patisipasyon tout moun. Mèsi Zach. Dakò, mèsi.